Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Info Mag Inivèsèl mezanmi gen bagay, gen nouvèl, nou espere ke ou te pase yon bon wikenn anba gras Bondye epi nou diw byenvini e bòn semèn, nou ka di bòn dènyè semèn piske nou nan dènyè semèn, dènye 3 jou ki rete nan mwa mas la avan ke mwa davril la antre e ou di Bondye mèsi, mwen di Bondye mèsi tou, nou pase mwa mas la an konplè. M poko ka di an konplè men jiska prezan nou ka di Bondye sekouri nou. Ebyen bonjou, bòn joune, bonswa ebyen byenvini sou Info Mag Inivèsèl. Nou wè videyo kap fè la une nan se videyo Mecène Jean Louis ki swadizan se prezidan enterimè ebyen ki pwoklame tèt li ki di li ap dirije e li fè konnen ke li gen relasyon manman l aryè granpè li gen relasyon avèk Jean Jacques Dessalines. Mesye a pete kriye e nou wè pèp la te foule beton an yè tou, yè dimanch lan pèp la te foule beton an, yo t al devan anbasad Kanada, sa k ap gen anpe k ap di anba aba ameriken, anpe al anba devan anbasad, chak moun te nan pwent pa yo e Moïse Jean Charles te nan bò pa li. E Maryse Narcisse te nan bò pa li ak Lavalas, chak moun t ap defann dwa yo. Nou pral envite w gade tout bagay sa yo, men avan menm ke nou antre pi lwen nan detay videyo a, an nou pran kèlke segonn pou nou di ou mèsi, ou menm ki se nouvo abone, ou menm ki se ansyen ki toujou rete sou chanèl la, nou di ou mèsi paske w ap ede nou avanse a gran pa epi. Nou remèsye ou bokou pou fidelite ou, ou menm ki chwazi pataje, ou menm ki chwazi abone epi like pou lage yon kòmantè, nou di ou mèsi tout sa yo ede nou avanse yo ankouraje nou pou nou fè plis efò. Nou wè ke pèp la te pile beton an, Moïse Jean Charles te la, Maryse Narcisse te pale, ebyen yon pakèt lòt lidè te la, men pifò nou te wè te gen anpil pitit Desalin ki t ale zòn anbasad Kanada. Pou lòt pèp la, yo te nan lari an, men nou wè te gen yon bon foul moun ki te nan lari a, se pa de grenn ti bagay degrennen. Pèp la te vrèman pran lari a pou di aba Jovenel Moïse, viv Larisi, aba Ameriken. Ebyen pèp la t ap fè pase revandikasyon li. An nou fè w tande ti ekstrè de sa nou te pran ke nou pa vle kenbe w twòp. Epi n ap vini ansanm avèk Mecène Jean Louis. K ap manifeste kont diktati, k ap manifeste kont koudeta konstitisyonèl sa a yo vle ba nou. Yon gouvènman ilejitim, yon gouvènman k chita sou koripsyon, yon gouvènman k ap fè masak, yon gouvènman k ap fè represyon sovaj, yon gouvènman k ap fè kidnapin pa ka pretann fè konstitisyon pou viktim. Pèp ayisyen, mobilize w, mobilize w pou pa pèdi benefis demokratik yo. Banm nou bon konstitisyon. Nou pa ka kite vakabon, nou pa ka kite diktatè kraze konstitisyon sa a. Lè kondisyon reyini, n ap gen yon nouvèl konstitisyon. Nou nan lari an tou pou n di wi, nou solidè avèk tout peyi nan mond lan ki vle pote solidarite ban nou e pou n di non a peyi k ap kraze nou. Se sa k fè nou nan lari a jodi a. An avan peyi a, an avan pèp ayisyen. Nou wè, nou tap gade video a, nou wè pèp la te pran lari an foul, ebyen yo tap mande èd Larisi e nou konnen ke Larisi li ofri èd li jiska prezan, Jovenel Moïse pa reponn li ofisyèlman non, li pa reponn li ofisyèlman wi, li jis rete sou silans li, li te fè apèl a OEA e ONU jan nou konnen ke sa te pase ke m te gentan di nou deja. Ebyen nan sa ki gen pou wè ansanm avèk video ki ap vrèman fè la une nan se video Mecène Jean Louis ki pete kriye nan emisyon Valery. nan Tele Imaj, ebyen nou pa vle ebyen al vyole dwa dotè de Tele Imaj, nou te pran yon ti ekstrè odyo epi yon ti ekstrè videyo, nou fè yon ti melanj jis pou nou pote yon ekstrè de sa ki t ap pase si ou menm ou pa ta vle al gade tout 2 zè tan ke yo te pase an, ebyen ap pale an, nou pote ti ekstrè sa ki te plis enteresan pou ou. An nou gade Mecène Jean Louis ki ap ki yon jij ki pi ansyen, ki swadizan ki moun ki konn lalwa ki ap fè bevure sa, ki ap remèt betiz sa, ebyen li jis pran yon pati nan konstitisyon an epi l kite lòt pati yan, ebyen pou li kapab regle zafè l. Nan kòmansman videyo a, nou sonje lè yo, lè André Michel te ap konte pou fè l pale a, anpil moun te pran lapèn, men kounye la ou wè se a bon konsyans li, se avèk, ebyen, desizyon pa l, fèm konviksyon l ke li te chwazi fè l. An nou gade, ebyen, Mecène Jean Louis. Merci beaucoup. Merci. Merci, Monsieur Joseph Mecène Jean-Louis. Mwen swete ke tout fanmi yo, kote papa yo mouri kite pou yo, yo kapab jwenn okazyon pou yo viv an pè, pou yo pa viv avèk la, avèk la, les larmes aux yeux, pou yo genyen lapè nan vi yo, pou yo jwenn lapè nan fanmi yo, pou fanmi yo kapab viv antre yo, pou yo pa gen difikilte pou yo viv. Mwen swete ke tout bagay mache byen pou yo. Moun k ap viv nan dyaspora yo, mwen pa swete eksklizyon pou yo. Men yo menm tou, yo gen posiblite pou yo travay nan dyaspora. E ti kòb yo fè, pou yo vin envesti l nan peyi. Pou yo kapab pèmèt ke imaj peyi a li chanje. Mwen espere ke peyi sa a kapab vin retounen dous pou ankò nou menm pitit yo k ap viv. Nou espere ke jenès ayisyèn nan, avèk tout fòs li, pou l kapab bay peyi a yon lòt vizaj. Ke Bondye ke afin ke nou siye lam nan zye Ayiti ki ap soufri twòp e ki dwe sispann soufri. Mwen fè tout moun konprann ke m pa gen sou prezidans mwen an, m p ap rakonte nou sa. M pa gen pou m di sa. Men m kwè ke Ayisyen m ye e Ayisyèn m ye. Nou tout, nou ka kole tèt nou ansanm pou nou fè sa ke tout moun panse ki enposib. Nou ka chanje imaj peyi a. Nou p ap vle pou peyi a tounen yon vye granmoun aje k ap tranble sou yon baton, ki pa kapab kenbe ankò. Men nou vle pou fanmi an sanble ak yon jèn fi ki bèl, ki atiran. Pou jèn peyi a sanble ak yon jèn fi ki byen epanwi. Ke peyi a kapab jwenn tout, retwouve tout jenès li, tankou nan tan lontan. Alò, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni peyi a, ke Bondye beni tout moun, ni sa k renmen l, ni sa k rayi l, ni sa k pa renmen l ankò, ni sa k konprann yo kapab pwofite de peyi a pou yo regle afè pa yo. Tout moun, kèlkeswa kote yo ye, kole tèt nou ansanm pou nou sove peyi a, pou nou bay peyi a yon lòt vizaj e ke nou tout nou ka benefisye de sa l ap pote bay nou. Mwen menm, m pa konn konbyen tan m rete pou m viv. Bondye sèl ki konnen. Men, m ta renmen wè tan an rive pou nou menm, pou nou travay ansanm e pou nou tout benefisye sa ke Papa Bondye ap ba nou kòm benediksyon pou nou tout nou kapab fè du byen pou peyi a. Ke Papa Bondye beni nou, ke Bondye beni nou, ke Bondye beni peyi Dayiti, ke beni Bondye beni la patri. de Jean-Jacques Dessalines. Merci beaucoup. Mécène Jean-Louis, juge de la Cour de cassation, président d'Haïti. Mesdames. An nou onèt tou, èske sa w aksepte pou fè a, dezinyasyon sa ke w aksepte a, èske l reponn aux prescrits de la loi peyi Dayiti, konstitisyon nou, piske, e m pa konn kijan w ap pran kesyon sa, men anfas ou, gon lòt prezidan ki chita nan palè nasyonal la. Mesye Jovenel Moïse, prezidan de la Repiblik li menm tou. Li gon manda k ap fini, daprè sa l di, ane pwochèn. Donk, èske legalman, fon ti, ou se yon jij, ou se yon avoka, ou konn lalwa. Donk, legalman sa w fè a, sa w aksepte fè a, li legal daprè ou? Wi. Li legal. Li legal. Li legal. Paske. Kijan sa? Depi lè CSPJ te fin deklare Prezidan Jovenel Moïse ke li pa gen manda ankò ki rete pou li depi le 7 fevriye 2021, yo vin ofri m sa, m pa gen pwoblèm pou m aksepte l. M pa ta ka aksepte l non, si m konnen ke Prezidan Jovenel Moïse te gen yn segond ki te rete nan men l kòm prerogativ prezidansyèl. Men CSPJ ki ala ki pare ki pa gen anyen pou l okipe l nan kesyon afè prezidan, se pa gen sena ki pou deside sou kesyon sa a. Deside ke Jovenel Moïse pa gen manda ankò, alò gen yon vakans prezidansyèl, e si gen vakans prezidansyèl, la lwa, la konstitisyon ayisyèn di ke an ka de vakans prezidansyèl, se le président de la Cour de cassation ou à son défaut, le juge le plus ancien. E kòm mwen menm, m se le juge le plus ancien, alò m aksepte. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm pou m fè sa. Enteresan, trè byen. Donk, mwen konprann. Donk, se konstatasyon de vakans prezidansyèl lan ki vle di ke 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse pa prezidan ankò, ki fè ke ou menm, selon la lwa, les prescrits de la loi, ke w dakò pran, aksepte dezinyasyon sa a. Men kèlke pa, eseye ede m, m pa jiris, m pa avoka, m pa konn lalwa ayisyèn byen, men kèlke pa yo di ke ou menm kòm jij, ou pa sipoze nan politik. Èske kèlke pa, an, m ap kite w reponn. Non, tande m byen. M pa brige yon pòs kòm kandida. Lalwa, lakonstitisyon dezinye mwen ke le juge le plus ancien kapab vin prezidan de la Repiblik. Ou konprann? Alò, sa pou m ta fè lè sa a? Pou m ta di m pa rekonèt la konstitisyon? M pa gen dwa pèmèt mwen di sa. La konstitisyon di. Mwen, m konprann. E piske la konstitisyon mande pou m fè l, mwen menm se pou m fè l pou m sèvi peyi m. E m kwè ke tout moun ka konprann sa. Tout Ayisyen ta dwe konprann sa. Tout moun ap konprann sa, men anfas de konpreyansyon sa ke moun ta sipoze genyen, ou dakò avèk mwen ke gon reyalite la nan moman an. Se kwa la reyalite? Jiska prezan, ou menm kòm prezidan dezinye pa une tranche de l'opposition, la sosyete sivil e tout kantite moun ki dezinye w yo, ki dakò ansanm avèk ou, men ou pa nan palè nasyonal la ou menm. Se Jovenel Moïse kòm prezidan ki chita nan palè a. Se Jovenel Moïse ki nan palè nasyonal la. Sa se la reyalite dè choz. Ebyen, nan lòt sikonstans, ou te konn jwenn de moun ki fè koudeta. Mwen menm m pa fè koudeta kont prezidan. M pa fè bagay konsa. Moun ki gen dwa pou yo mete Jovenel Moïse deyò, pou yo mete Jovenel Moïse deyò nan palè nasyonal. Se afè pa yo, se pa afè pa m. Se pa djòb pa mwen. Men, men ede nou konprann. Nou, moun ki gen dwa. Donk, kèlke pa, ok, dakò, ou lò, ban m poze w kesyon sou lòt fòm. Kèlke pa, èske w dakò ke la Repiblik Dayiti, M ajoute dèyè l, m renmen ajoute sa. Premyè repiblik nèg de lemisfè, jodi an 2021, li gen 2 prezidan. M espere ke ou te gade tout video a, nou diw mèsi dèske ou te rete ansanm avèk nou, babay a la pwochèn pou yon lòt video denfòmasyon. Babay, bòn jounen.